Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman pou fè screenshot ekran konpitè w, dimwens screenshot ekran laptop ou. Sa ka rive w ap fè yon bagay ki vrèman enpòtan sou konpitè w oubyen sou laptop ou, men ou rive yon kote ou kole ou pa ka fè l, e gen yon moun ki ta renmen ede w fin fè sa w ap fè a, e moun nan di w pou fè screenshot ekran konpitè a voye ba li, ou dimwens screenshot ekran laptop la voye ba li, men ou pa konnen kòman pou fè sa. Byen ke se yon bagay ki vrèman senp, yon bagay ki trè fasil pou fè, men gen de moun ki pa konnen kòman pou yo fè sa. Men ou menm si w deja konnen kòman pou fè sa, nou di w felisitasyon. E si w potko konnen kòman pou fè sa, nou envite w rete gade videyo a jiska lafen pou w kab konnen kòman pou fè sa. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se toujou avèk yon vif plezi pou nou kontinye pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl sa. Sou chanèl sa, nou toujou fè anpil efò pou nou mete videyo ke nou panse k ap enterese w. San pèdi tan, n ap rantre nan kontni videyo pou jodi an. Nou pral montre w kòman pou fè screenshot ekran konpitè w ou dimwens screenshot ekran laptop ou. Gen de fason ke nou kapab fè sa. Prete anpil atansyon pou nou ka wè kòman ke n ap montre w fè sa. Gen de fason. Premye fason an, nou prale sou klavye a, n ap peze touch ki make P R T S C R lan. N ap nèke peze l. Men si toutfwa klavye w la li pa gen touch sa a, ebyen ou pral peze touch ki se kontwòl plis FN, apre sa ou pral peze touch ki make print. Print, w ap peze 3 touch sa yo ansanm pou ke w kab jwenn li. E yon fwa ke w fin peze l, ebyen kisa ke ou pral fè? Ou prale nan ba de rechèch la. Pa egzanp, klavye pa m nan li pa gen touch FN nan. Mwen nèke peze touch ki make P R T S C R la. Mwen peze l. Yon fwa ke mwen fin peze l, alò nou va eskize mwen, se bò lari ke m ap fè videyo a. Gen anpil bwi. Si toutfwa nou wè gen anpil bwi, nou konnen nan lari kòman gen anpil bwi, machin, moto ap pase. Ok, lè m fin peze touch P R T S C R la, nou prale nan ba de rechèch la, n ap make Paint, P A I N T, Paint, P A I N T, li deja parèt la, m ap klike sou li. E yon fwa ke mwen fin klike sou li, m ap fè kontwòl V. Kontwòl V, apre sa mwen prale kote k di Archivo, si pa w la an fransè, konpitè pa w la w ap di archive, e dizon fichier, e apre sa w ap di l, w ap klike kote k di sauvegarder, e answit m ap ba l non, m ap di screenshot. Screenshot. Ok, make screenshot. Mwen vle pou l sovgade, ebyen sou ekran konpitè a menm. Mwen di sovgade la. Ebyen nou pral montre w, nou pral montre w sa ke nou sot fè a la. Nou te ba l non screenshot men ni. Nou wè? Men ni. Byen ke m te gentan gen yon lòt la, nou wè de k parèt la. Men nou kwè se sa menm ke nou sot fè men ni. N ap klike sou li, n ap ouvri l, nou pral montre w li. Screenshot sa ke nou sot fè koulè la men ni. Wè? Sa se premye fason ke nou kab fè screenshot sou konpitè nou oubyen sou laptop nou. Dezyèm fason an ke se kòman ke l ye? Dezyèm fason an, ebyen nou prale nan barre de recherche lan, nan barre de recherche lan, n ap make ferramenta de captura, li deja parèt la men. Nou wè, ferramenta de captura, n ap ekri l. Pa m nan an pòtigè, an fransè, l ap parèt yon lòt fason, l kapab di zouti de capture, yon bagay konsa, ok. Apre sa nou prale kote k di novo a, nou klike nan novo la, epi nou prale, ebyen, seleksyone espas ke nou vle fè screenshot la. Si nou vle fè espas e screenshot tout espas sa a, nou wè, senpleman sa a la. Èske nou wè la, men li la. Nou seleksyone espas sa a senpleman. Apre sa nou pral nan archivo, pou ke nou kab sovgade l, n ap di sovgade la. E n ap di, lòt la nou te ba l non screenshot, la n ap di l ba l non print. Nou vle pou l rete sou ekran menm, la. Ok, nou deja sovgade. Mentnan nou pral montre w dezyèm screenshot se ke nou sot fè a. Li sou ekran an, e li, ok, men nou wè la, men ni. Print. Nou wè? Men ni, ok, nou wè? Se li menm sa. Nou wè, se li menm sa. Ebyen, se konsa ke nou kapab fè screenshot ekran e konpitè nou oubyen ekran laptop nou. Se yon bagay ki ekstrèmeman fasil. Si w gen kesyon, pa ezite kite kesyon an pou nou nan espas kòmantè lan. E n ap di, si toutfwa premyè fwa ke w tonbe sou chanèl la, pa ale san ke ou pa abòne avèk chanèl la. Lè w abòne ak chanèl la, ou vrèman ankouraje nou nan travay la, e paske sèl fason ou kapab ankouraje nou, se lòske ou mete yon like pou nou, ou kite yon kòmantè pou nou, e ou pataje videyo a, ou vrèman ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. E pa bliye, ou menm ki potko konnen, nan Wilner Digital Multiservice, nou gen minit telefòn pou anpil peyi, nasyonal e entènasyonal. Nou gen MonCash, e nou gen transfè pou plis ke 150 peyi. Nou fè transfè pou plis ke 150 peyi e nou fè depo bankè tou sou kont moun nan. Moun nan ap viv Etazini, moun nan ap viv Sendomeng, moun nan ap viv Chili, moun nan ap viv Ayiti, ebyen nou ka fè depo bankè pou moun nan sou kont moun nan menm. Nou bay tout sèvis sa yo, nou gen pasaj bis pou tout tèritwa Brezil lan e nou genyen biyè lavyon nasyonal e entènasyonal, rezèvasyon otèl, lokasyon machin, nou gen tout sèvis sa yo. Ebyen, si w bezwen youn nan sèvis sa yo, pa ezite rantre an kontak avèk nou nan nimewo sa a, ki se 41 9 84 68 47 22, 41 9 84 68 47 22, e adrès nou se nan Pinhais, ou menm k ap viv Brezil, nan Pinhais, Jardim Claudia, e Avenida Juriti, nimewo 78, Avenida Juriti, nimewo 78, bairro Jardim Claudia, pou menm k ap viv, ebyen, Pinhais. Mèsi paske w te rete gade videyo a jiska lafen. Konnen ke w se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl la. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa a ki se Wilner Cerilus.